Elou Boy. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, tout fanatik Roody Roodboy, tout fanatik Elou Boy, Elou TV, tout fanatik Kadilak, kòman nou ye? Donk, jodi a se yon plezi pou nou pote yon lòt videyo pou ou, kote nou pral ba w lòt de Roody Roodboy li menm ki reponn Kadilak tankou se yon chen fou. Donk, li di Kadilak konsa, si mizik sa te pou ou vre, li ta sipoze efase mizik sa sou chanèl Roody Roodboy la. Anvan nou kòmanse, nou ap di w ba videyo sa yon like si w renmen l, se sèl fason sa pou w ede nou tou, pa bliye abone avèk chanèl la, konsa nou pap janm rate anyen. Touswit, ann antre nan videyo a pou plis detay. Elou Boy! Ok, ok, tout moun nèt konnen Kadilak fè konnen sou tout entènèt la, Kadilak lage kanaval, li di ke Roody Roodboy vòlè èv li, Roody Roodboy vòlè enspirasyon l, Roody Roodboy vòlè kouraj li. Pa gen pwoblèm non Kadilak. Kesyon m gen pou Kadilak kounye a la, anvan m antre pou plis detay, èske mizik, ki mizik, gon mizik Kadilak te fèk soti wi, sa k te di malere pa chè, yon bagay konsa. M mande Kadilak, m ta renmen w reponn, èske enspirasyon mizik sa se te pou ou li ye? Reponn anba kòmantè sa menm. Ok, kote Roody Roodboy reponn Kadilak trè pwòp. Roody Roodboy li menm, li te di pou 2020 an, l ap sovaj anpil paske l te manke pèdi chanèl li, paske l te poste yon remix yon lòt atis te fè san li menm li pa t okouran menm. Donk, pou li ka moutre Kadilak mizik sa l fè a se pou li l ye reyèlman vre, gon lòt atis, jan n ap gade videyo a la, gon lòt atis ki chwazi fè remix mizik Roody Roodboy la san Roody pa konnen menm. Roody Roodboy deside efase mizik sa sou chanèl moun nan, jis pou l fè Kadilak konnen mizik sa se Roody Roodboy ki mèt li. Donk, kòm pifò atis ayisyen ap pale pa gen bagay dwa dotè Ayiti, m pa gen pwoblèm a sa. Di mwen ki atis a Ayiti ki gen yon nivo atis tankou Kadilak yo ki pa anrejistre èv yo nan lòt mache. Roody Roodboy anrejistre èv li. Gen Tune Score ki monetize, gon lòt pakèt ankò. Ok. Si mizik sa te pou Kadilak reyèlman vre, èske nou pa panse Kadilak t ap fè menm travay Roody fè a? Kadilak te ka retire mizik la sou chanèl Roody Roodboy la tou wi. Jan mwen sot eksplike nou an, se yon ti lojik ke m sot fè avè nou la. Si mizik lan te pou Kadilak, Kadilak t ap fè efase l sou chanèl Roody a, klè, m fin a sa m di a. Menm jan Roody Roodboy sot trase yon egzanp la, Roody di mizik sa se èv mwen li ye, m retire l, m pwoteje l, m mete l an sekirite. An sekirite ki bò? Sou paj pa m sèlman pou li ye, li pa gen dwa sou paj lòt moun. Nou konprann? Si mizik sa te pou Kadilak tou, oubyen jan l ap di Roody kopye l la, Kadilak te ka fè efase l, oubyen l bloke paj YouTube Roody Roodboy la. Donk mezanmi, se yon lojik li ye. Pa gen atis ayisyen ki frè vrèman vre. Atis la gen dwa vòlè l al nan blòk ou, l ap trèt ou. W ap kopye mizik li, l ap di kolòn li sa. Nou konprann? Donk jan nou sot tande a mezanmi, ba videyo sa yon like si w renmen l, se yon ti lojik ke m sot fè avè nou la. Donk mwen pral ba w 10 premye moun ki te kòmante nan videyo yè a. Donk jan nou sot ap gade a la, se 10 premye moun sa yo ki te kòmante anvan. Ou menm non pa gen chans soti, m ap mande w pou kòmante kounye a la pou non w ka soti. Babay tout moun, a la pwochèn. Pa bliye abone avèk chanèl la silvouplè. Babay. Men kòman pou abone avèk chanèl YouTube la. Moute sou YouTube, ekri Elou TV, epi w ap chache li. Y ap montre w li epi w ap klike sou li, epi w ap klike sou s'abonner epi peze ti klòch notifikasyon pou w pa rate anyen.